Bonjou, bonswa, nou konn sa li ye deja se Sasou, pa gen ni de nou twa, yon grenn nan. Bon, mwen di nou chak grenn moun ki abòne avè m, yon gran bizou, mwa, gon lanmou ki vrèman trè ra pou nou. Bon, jodi a mwen vini ak yon ti tèt prank. Ayayay, bral gen zen, bral gen dyèl, bral gen dyèl, bral gen rèl. M ta renmen konnen pou chak grenn moun pou nou kontinye abòne avèk chanèl la, kontinye pataje, kontinye like. Ou konprann mes amours? Bon, mwen vin ak yon ti tèt prank. Ou konnen m pral kot zanmi m nan, m pral di l ke e mari m nan di gon demwazèl ki rele l, ki rele sou nimewo telefòn li, epi k ap pale avè l, ki kòmsi l ap dèyè koze avè l. M pral wè ki reyaksyon l. M pral rele l pou m mande l de ki prevyen l, poukisa l fè m sa. M te ba l nimewo, m te ba l telefòn mwen, se jis pou l te fè, pou l te fè videyo a, men m pa t ba l pou l te pran nimewo mari m. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Pral gen zen talè, mes amours. M pral rele l. Dakò, m pral rele l. M pral rele l. M pral rele l. M pral rele l. Ay. Ay, l ap sone, l ap sone. Ay, li pa pran l. Ban m rele l ankò. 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 Talè m ap rele l ankò. M ap rele l ankò. Ok. Alo? Ou lakay ou? Mikal. Se kiyès? Se Sasou. Oh, ou chanje nimewo, m pa t wè si se ou menm. Ah, ok, m ap vin lakay ou kounya, paske m gen yon bagay pou m di w, dakò? Ah, ebyen ok, m ap tann ou, e sòti m ta ye sòti wi. Ok, ou mèt tann, ou mèt tann, ok cheri. Dakò. Li lakay li timoun! Li lakay li! M pral lakay li kounya! Hay! M pa konnen si l p ap mete men anba gagin mwen, m pa konnen. M pa konnen, m pa konnen timoun, kè m ap sote! Mezanmi, kè m ap sote! Kè m ap sote! Men kanmenm, m deja lakay li. M mete telefòn nan la, nan valiz mwen. M pral ale, m pral ale, m pral ale, m pral ale. Ok. Ay. Bonsoir. Bonsoir. E Mikael pa la, silvouplè? Byen si sa ye. Ok, ok, ok. M mèt pase? Wi, ou kapab wi. Eh, men Sasou, men Sasou. Kòman ou ye cheri? Hola. Hola, mi amor. Kote Mika vini? Aha. Be, men Sasou. Oh, Sasou vin non be. Dat nou pa wè. Wi. Sezi. Wi, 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 sa cho, sa cho, kòman ou ye? M la wi cheri, m chita non. M ap chita wi. Sa k ap di, sa k ap fèt, kouche m te kouche wi. E vre? Sa k regle, kòman tout moun ye, kòman mari w ye? Anfòm wi, anfòm. Kòman bebe, bebe! Hola! Di m la. Hola bebe! Di hola. Ki chans manman men non vin wè manman men non? Di wi. Manman men non? Sa k regle menm sa? Mwen la. Ok, m ap fè yon vire wi. Ok, ok. M al dèyè yon bagay. Dakò cheri. M ap tann li. Ok. Li pa gentan wè. Li pa gentan wè. Ban m sere l. Ban m sere l yon kote. Ban m sere l yon kote. Talè, talè wi. M pral sere, m pral mete l yon kote. Anvan l vini. Anvan l vini, ok. M mete l la. Ou kwè? Ok. Ok. An mete l la. Sasou. M al dèyè dlo m bwè. Oh, ok. Ay. Ah wè sa, kòman tout bagay yo, bon nouvèl manman? Wi, bon nouvèl. Anfòm. Ok, ou pa chita? Non, m p ap chita non. Oh, sa ou fin tou bouke tou cho konsa ou p ap chita? Pa se sa m vin di w nan, se kanpe pou m kanpe pou m di w de. Kisa l ye la? M pa kwè w ta fè m sa. Kisa m fè w? W ap mande, ou gen kè w ap mande m sa w fè m? Men m pa fè w anyen Sasou, kisa k pase? Ou gen kè w ap mande m sa w fè m? Sa m fè w? Ban m mete timoun nan chita. Pase kapab gen dyèl, kapab gen goumen. Oh! Ebyen w vini pou mwen? M vini tou, tou pase devan, ou wè devan mari m, m pa annafè a pèsonn moun devan mari m. Apa m tande mari m rele w, li di ke ou pran nimewo telefòn li ou rele m. Lè m te vin la m te, se videyo m te bay e m t ap fè. M pa di moun pran nimewo mari m. Sa m te fè ak nimewo mari w? E w konnen? Oh, gad kijan w fanm anpil, m pran nimewo mari w, m te fè kisa? Ou wè se youn nan bagay ki fè mwen pa bezwen zanmi, m pa bezwen zanmi, jis pou zanmi pa envite m nan lòbèy a yo. Ou wè papa vin mete m nan lòbèy w. Kisa mari w di? Kisa mari w di m fè? Se sa li di m. Se sa li di m. Li di m rele l, kisa m di l? W ap pale avè l, w ap koze avè l. Pitit pa w pa pou m. Avoye m vini la, n ap fè yon videyo ansanm. M bay nimewo, m bay telefòn nan. Kle a te sou li pou fè videyo a. M tande mari m rele m, li di li pran nimewo a, li pè la pitit, li pran nimewo a. Li rele. W ap fè vre. Anhan. Men depi w rele l, ou rele l, ou rele l, ou rele l. Si w pa di m poukisa w fè sa, wi. Wi, wi li rele l. Ki kote mari w timoun nan viv? Isi a menm, Sendomeng. Sa vle di se sèl mwen kòm zanmi w ou te bay nimewo mari w Sendomeng. Ebyen men telefòn mwen, plis ou pa men telefòn mwen yo chache nimewo mari w la. Rele mari w pou rele mari w la, pou m apre rele mari w pou ban m nimewo a mari w pou m rele m mande èske se te nimewo m ki te rele. Madanm pa fè m bagay konsa tande. Gade, gade, ranje kò w. Sa m pral fè ak nimewo a mari w? Eskize m. Sa m pral fè ak nimewo a mari w? Non, pa fè m bagay konsa. Nou pa bezwen goumen, sa se bon. Pou li fè l vre pou n M fè l vre. M fè l vre. Ou fè l vre, ou fè l vre. M pral rele mennaj mwen, m pote l plent pou ou. M fè l vre. Kote pou nou te genyen pou sa w rele mari m. Ban m di w yon bagay. Pou nou zanmi la kounye a pou moun ap fè diskisyon antre nou. W ap konnen. Gade kijan fanm anpil. Mika, èske w te pran nimewo? M pa pran nimewo fi a, m pa pran nimewo fi a, sa pou fè nimewo fi a. Fò eskize m wi, fò eskize m, w ap konnen. Kòman m a fè l vre a ou menm? W ap konnen. Fout ou deyò ou menm, m ap vin pou m a fè l vre a. Mete w deyò andan chanm mwen, andan chanm mwen m te kite nou rantre. Mete w deyò madanm. Kòman m pa ka mete w deyò, w ap vin prank mwen, w ap vin di m konsa konsa o mwen la ka. Genlè s on prank. Non genlè s on prank. Kòman e prank lan? Ah non s on prank. Mwen men e de baf m anvi ba ou pou m konnen poukisa. Ban mwen l, ban mwen l. Pou m konnen poukisa. Ban mwen l. Sa m ta fè ak mari w? Ban mwen l. W ap konnen. Ban mwen l. W ap vin di m kite sa, sa m konn de bagay a madanm, w ap vin di m kite sa. M te pran nimewo telefòn a madanm. Men l ap kriye. Anhan, ou pa fè, ou pa te fè je w fè chèch non, pase mari m di w sa. M te pran nimewo mari w. Wi. Sa m fè nimewo mari w m te pran nan? Li di sa vre. Li di sa vre w ap vin pale la, w ap di m poukisa w fè. Rele mari w mande konbyen fwa kiyès moun li te jwenn. Ki moun li te, èske se nimewo m lan w te wè? Wi, nimewo w menm. Di mari w voye mesaj yo ba w voye nimewo a. Di mari w sa, di mari w sa. W ap konnen kounya. De baf mwen Di voye mesaj yo ba w voye nimewo a ba w. Di mari w sa. M ap fè w pale. Genlè se yon jwèt. Ban m chache ba kamera w la e genlè s on prank. W ap konnen pran l non chache l non. Ou ka pran l vre. Ou ka fè l vre. M p ap diskite pou ou. Paske s on moun kote w ye la. Li ka rele mari w, li pa rele mari w pou fi a ke gason. Fò w ka konprann sa. Men sa mwen fè nimewo m. Non genlè s on prank. Eskize. Chache non. Genlè s on prank. Paske m pa ka konprann bagay sa ou vin di m m sesi m sela. Gad kijan w madanm anpil. Madanm, madanm, wè, m pa bezwen zanmi ankò. Wè, tou rete lakay ou m ap rete lakay mwen. Chak moun take care biznis yo. Ok? Take care biznis yo. W ap konnen. Pa janm fè m bagay konsa ankò. E de baf m ap ba w pou m fè w konnen. Se pou ban mwen. Men mwen Sasou ban mwen. Ban mwen Sasou. Ban mwen. Mete w deyò andan lakay ou. Eskize. Mete w deyò andan lakay ou. Kite sa! Ranje kò w. A wè sa m ap kite chanm lan ban nou, padon. Eskize, eskize, eskize m kite chanm lan ba Sasou. Padon. It's your prank! Sasou! Hey! Vini m pale w. It's your prank! Timoun! Mika fache! M al nan prank. M al nan prank. M al nan prank. M al nan prank. It's your prank! Li te rele m pa lage l. Videyo ap rekòde. Yeah. Li te rele m, li te di m sa. Poukisa w fè m sa, Sasou? Poukisa w fè m sa? Non, bagay prank sa m pa ladan. Team Sasou, Team Sasou. Di Team Sasou. Antouka, Team Sasou. Mes amours, nou wè kijan Sasou prank mwen. M pa renmen prank Sasou prank mwen an. M ap tou pwofite nou di nou sa pase abòne avèk chanèl mwen ki se sou non Michael Saintil. Bagay la fè m mal, m t ap mete Sasou deyò, m t ap goumen avè l paske Sasou pa ka vin prank mwen konsa. Li rele m byen detèmine kote m ye, m di l m lakay mwen epi l vin prank mwen antan lakay mwen. M ap remèt Sasou prank lan trè byento back. Prank lan fè m mal. I love you. Ok mes amours, lo siento, se konsa m te pran l. Bye bye, n ap wè nan yon lòt ti tèt videyo.